Bonswa tout moun, byenvini sou platfòm Guy Wewe Radio a. Non pa m se Jephte Volcy, sou kamera se toujou Jude Carlo. Nou se reprezantan Guy Wewe an Ayiti. Jisteman, nou rive la a sou Channmas. Channmas se yon kote ki te konn gen anpil moun ki chita la lontan, men depi an 2020 nou konnen sitiyasyon ke peyi sa a ap konfwonte, plizyè moun pa vrèman frekante espas sa a. E jodi a, nou menm an Ayiti, platfòm Guy Wewe a deside mete yon ekip sou plas pou vin gade kòman plas sa ye, kòman moun yo ye sè dènye tan an 2020. Men jodi a nou rive sou plas sa, men kòman plas sa ye, men kòman moun yo ye, men kòman moun yo, jan moun yo ap viv la a, yo pap viv alèz vre jan n panse a. Jan n wè tout moun poze yo, se paske yo reziyen yo. A nenpòt kèl moman ou ka tande se kouche, kouche atè plat, bal ap tire agoch adwat. Se pa yon kote ki fin stab, men kanmenm pa rapò avèk jan l te ye nan tan, nan ane ki sot pase yo la a, li on ti jan gon miyò, yon ti jan miyò sou gouvènman Alexis Dieu Fils-Aimé a. Donk, n ap kontinye moute nou espas yo, ann gade ansanm avè m sou platfòm Guy Wewe Radio a. Platfòm Guy Wewe Radio a, plis de milyon moun, nou debake la e pou nou vin pale la avèk anpil moun ki deja chita sou plas la. Donk, m ap pale avèk kiyès la ou di m? Jacquelin Pierre. Jacquelin Pierre. Jacquelin Pierre, pa rapò avèk reyalite peyi a ap viv sè dènye tan, depi 2020 nou konnen se yon peyi ki vrèman fèmen, e jodi a nou an 2026, nou vin sou Channmas, nou vin gade kòman reyalite a ye. Fon ti pale avèk nou, ou menm ki chita sou plas la, donk petètman ou konnen plizyè bagay, ou konnen kòman anviwònman an ye, kijan sa ye menm isit la? Bon, fòk mwen di w sa, m salye platfòm nan, m salye radyo a tou, m salye televizyon an. Guy Wewe. Epi an menm tan tou, fòk mwen di w sa, Channmas la, se yon espas kote tout moun ka vini. Pandan tout moun ka vini Channmas la, ou ka vini avèk respè w, soutyen a onè tou. Se pa paske Channmas se yon lye de banditis. Jounen jodi a la, yo mal pran Channmas la. Men otrefwa, Channmas se te yon lye entelektyèl, se te yon lye deba. E nou pral akouche yon bann bagay sou Channmas. Pa bliye 12 janvye 2010, tout la yo, se te abri pwovizwa. Epi nou pral akouche Preval, n al benyen Montana. Enben, Channmas la te toujou gen deba entelektyèl, te toujou gen militan politik, te toujou gen vodou, te toujou gen moun ki t ap fè avè yo zak yo tou. Channmas la te gen yon gwoup nèg tou, m ta swete nou pran sa oserye, paske Channmas la gen yon gwoup nèg, depi m timoun mwen yo ap dòmi nan lari, Leta pa janm fè anyen pou yo. Yo fè pitit la, yo grandi la. Yo gen baz yo se anlè a la. Jodi a pale de Channmas, se tout yon afè istorik. Jodi a Channmas la pral nan opozisyon, ou konn sa? Channmas la pral nan opozisyon. Lè w pale de opozisyon, ki jan? Paske gon bann nèg, egzanp, e pa yo ki la, gon bann nèg tou pa ta panse ki pran woulib sou Channmas la. Egzanp, egzanp, Mèt Caleb, Daril, wi, tout pran woulib sou Channmas la. Sitou pou Junior Bonheur a, yo pran woulib, yo pran woulib sou Channmas la. Yo negosye sou non Channmas la. E pa sèl yo k ap fè sa. Gen nèg ki chita Dèlma Petyonvil, yo di yo Channmas wi. Yo fè bè yo. Yo fè bè yo. Lè konsa, mesye nou pa ka fè tak ou tak, youn apre lòt, yo fè bè yo sou Channmas la. Epi yo di ke se yo ki reprezante Channmas la. Epi ou tande nan radyo, TT ap di nèg Channmas abolotcho, sesi, etandi se krèm Channmas k ap goumen yo. Nou la, nou pa janm gen yon goud. Ò! Nou pa janm mande moun. Nou toujou rete ak dinite yo, gade misye. Ah, ou di Mèt Kalèb t ap batay pou Channmas, e Mèt Kalèb jwi de Channmas la. Channmas la, li pran ONAP, se sou non Channmas. Li pran non ONAP. Li pran Krakè, krakèz li mete ladann nan. Li mete yon krakèz ladann, nou pa konnen l. E n ap di Mèt Kalèb n ap avanse sou li lòt semèn nan la. E poze n poze n ap vin sou li. Konnya la, Channmas la resi mande yon pòs. Nou mande ONM. Men èske Mèt Kalèb te konn vin batay sou Channmas la la pou nou? Avan Kalèb vin la pou l vin la. Oh my God. Kalèb vin la. Nou oblije di Kalèb pou l vini, nou konsyan Kalèb se alye nou. Si m di Kalèb pa alye nou, nou manti. Kalèb se alye nou. Egzanp, Daryl se alye nou. E sa fè fwa pral gen la, la 70 pousan gate. Se pa gon negosyasyon. E m ap voye yon mesaj pou moun k ap vin, sektè k ap vin nan fwa yo. Pa kite gouvènman k ap di w fwa ka alèz avèk yo. Se pa bandi k pral fè fwa. Èske premye minis lan konn vin la? Premye minis lan pase, men gen nèg ki konn atè a. On premye minis pa ka atè a, fò m respekte, fò m respekte on premye minis. Se ak Channmas w ap pale. Fò n bay premye minis lan, o kòman nou pa t ap dakò premye minis lan vin atè a. Premye minis lan dwe gen reprezantan l ki vin atè a. Premye minis lan ka pase atè a tou pou l vin gade. Nou p ap dakò on premye, anben on premye minis se on jwèt. Nan yon foto m te wè, m te wè kòmsi l te devan palè a, m te wè yon foto dènyèman. Li ka vini, pa bliye palè a gon bann moniman istorik. Gen moniman sa kòman? Oh, premye minis lan ba nou manti? Wi, sa k fè l ba nou manti, ban m moutre w. Ban m moutre w sa k fè misye ba nou manti. Wè n te chita a misye, wè. Ya. A e mwen a misye wè la. Ya, egzakteman. M wè misye. Sa e mwen a misye. Ya, kamera pran misye pou nou. Wè li, sa e mwen a misye. Sa vle. Ok. Fè yo wè l, fè nèg yo wè l. Ya, fè nèg. Ya. Trè byen, trè byen, trè byen. Donk sa se premye minis ansanm avèk ou. Avèk nou tankou nou tout menm, nou menm tankou jwè nou tout, nou tout la. Premye minis lan te gon dizon avèk nou menm militan Channmas. Misye yo pa akonpli. Oh, an premye minis lan negosye avèk nou pou l ba nou pòs politik. Pòs politik la, dayè, mesye fò n tande pou yo pa pran n tankou japou. Nou al lekòl, gen yon bann entèlektyèl atè a. Nou pran yon nèg ki fè 2 fakilte, ki gen esperyans administrativ, menm si jan gran lakou bay majistra, Samyèl bay majistra, epi nou di nou menm, kòm nou tout gouvènman pase, jodi a la, lòt nèg yo pral pale, enben nou bay yon, nou mande yon pòs, Channmas resi mande yon pòs. Jodi a se Jourdain Renel, nou mande Jourdain Renel. Ò! Se la, si sa pa pase, nou pral divòse total. Trè byen. Pandansetan m ap di w sa, nou mande pou Jourdain Renel la, pou yo ba nou misye, kòm reprezantan Channmas la, kòm nou konnen n ap gen yon moun, n ap gen yon moun k ap nan pouvwa menm jan Kanapevè bay li, menm jan Gran Lakou bay li. Si yo pa dakò, premye me ap pase mal wi. Donk sa vle di, èske gouvènman swete fè yon bagay premye me sou Channmas? Wi, yon fwa y ap fè la. Men depi yo pa ba nou sa nou bezwen pou yo gentan pale, pou nou gentan gen Jourdain, nou gentan rasanble tout bagay la. Bon, tout nèg yo ka vini, tout nèg yo mèt avanse vini. Tout nèg yo mèt avanse. E n ap di premye minis PM Alix Didier Fils-Aimé, n ap di l yon grenn bagay. Konte jou yo. Konte jou e nou menm n ap konte pou li tou. Nou di l konte e n ap konte pou li tou. L ap konte 1 2, nou pran 10 a 1. Nou pran 10 a 1. Pandan l nan 1, nou menm nou gentan nan 10 deja. E n ap di Alix Didier Fils-Aimé, ou konn sa Channmas la. Klè! E nan repatisasyon pouvwa la, mesye talè Jacquelin, nan pas pouvwa w ap distribiye a, ou pako ba Channmas pa l la. Nou menm, nou menm, nou menm, nou menm, nou mande, nou mande pa n nan. Nou mande yon, nou mande yon direksyon OLM avèk Jourdain. E n ap di, pa gen fwa san lafwa. Pa gen fwa san lafwa. Si w ap fè fwa, fò gen lafwa. N ap di PM lan, si w ap fè fwa, ou pa gen lafwa, ou pa ka fè fwa. Fò w gen bon fwa, fò w gen bon kè pou fè lafwa. Fò w gen lafwa pou fè fwa. E n ap di PM lan, Alix Didier Fils-Aimé, pou fè fwa, fò w gen lafwa. Nou konsyan, pami vòlè yo, m pa vle tou pou w ap mete w nan mitan vòlè sa yo, pou yo vin mete w anfas pèp la, pandan moun ap dòmi nan labri la, moun grangou, e timoun 14 an la, ap ansent nan kan yo, e yo kouche, gen, mesye, ou ka panse blag wè Channmas? Nou menm nou la e pa sèl gen kran. Gen timoun la, gen timoun la lè aswè, yo kanpe, yo kanpe, yo kanpe sou twotwa yo la. Gade, y ap kouche pou 200 goud pou y al achte yon spageti a yon ti 8 dola. Pandan w tande gen òganizasyon entènasyonal isi k ap vòlè lajan nou. E poutèt sa nou mande Julien Renel. M ap di w bagay. Gon lòt bagay ankò. Ou wè PM lan gen bagay li pa konnen, ki pare pou li la, li pa konnen, e nou menm nou deja dezatache avè l. Paske n gentan ba nou manti. Paske nou gentan wè misye se yon krakè, e n ap di PM lan, pandan ke l ap fimen krak, nou menm nou bwè kleren, nou fimen sigarèt. Nou bwè. Ki bò ki, ah, gen kan la. Rihanna, tande, Rihanna. Sa fè m ap di Rihanna pa antre nan bagay sa. Gen nèg, Ariana, gen nèg ki pran plezi l pandan l chanpyòn nan la, epi yo tou akonpanye l. Èske yo te wè lè Ariana ta prale, li te gen sekirite? Lè Ariana ta prale, li te gen masisi sa la kliyan, li te gen Mendel, Mendel. Li te gen Mendel. Tande, li te gen Mendel. Tande, li te gen Ah, si nou Mendel n ap bat li. Tande, li te gen Penel. Tande, ou wè lè Ariana ta prale a, gen nèg ki nan gouvènman la, Ariana ta pral mande viza, yo pa ta ba li l non. Yo ta pral mande pou yo kouche l. E m ap di w sa, gen moun ki nan, gen jèn gason ki pran pouvwa. Nan, yo ba yo pouvwa la, ou konnen, gen yon bagay ki rele kay madan Bruno. Ou wè kay madan Bruno? Te, gason te konn pote fanm sou do. Ou wè anlè nan primati, se gason pote gason sou do, se fanm pote fanm sou do. E n ap di nou menm, n ap resezi nou, nou resezi nou, e n ap di, n ap di, e n ap di tou yon lòt bagay tou. Fò èpòt nou an ouvri! Fò èpòt nou an ouvri! Fò l ouvri! Batay la kare! Batay kare! Batay kare! Batay la kare! Si Olivier Barreau met pye l atè a! Olivier Barreau met pye l atè a! Yeah! Olivier Barreau met pye l atè a! Men talè kouzen, lè m di, ou konnen misye, lè m di ka madan Bruno, ou konnen depi m te lekòl, yo te di ka madan Bruno, gason pote fanm sou do, fanm pote gason sou do. Lè m gade la primati, se fanm ki pote fanm sou do, gason pote gason sou do. Sa vle di, lòt semenn nan, nou pral detaye sa n vle di a. Anben, gouvènman Didier Fils-Aimé a, si m pa ka di w, je vous aime mon ami, je profite de l'occasion pour te dire je t'aime, ou konprann? Men, nou menm, se pa kilti ayisyèn nan. Kilti m se di bonjou, kòman w ye, anfòm, kòman w pase nwit lan. Anben, nan gouvènman Didier Fils-Aimé a, gason di fanm. Bo fanm. Non, nou pa gen kilti sa. Batay ki pral fèt la la, ou konnen gen mò nou pral detere. Premye mò nou te tere la, nou te fè biyografi l, al gade pou wè te Guy Philippe. Jodi a la. Kisa nou ka Guy Philippe? Jodi a la, pa pase n ap bay Guy Philippe pouvwa non. N ap fè Guy Philippe chèf. Jodi a e nou k ap bay chèf la. Nou pral detere Guy Philippe pou l delibere avè nou Ayiti. Bon bagay, bon bagay. Mèsi anpil. E bon, jisteman, se te entèvansyon e nou te rekeyi dè temwanyaj e dè jan sur la plas. E jisteman, fòk mwen di nou sa, e militan yo vrèman pale, yo esplike ki pwoblèm ke yo genyen. E aktyèlman, nou pral eseye gade kòman kan yo ye, kòman timoun yo ap viv nan kan, kòman moun yo ye nan kan yo, nou pral fè yon gade sou platfòm Guy Wewe Radio a. N ap kontinye vizite yo, kòman sa ye. Ya, konnen reyalite a jisteman nan Channmas, e toujou aleken. N ap pran ti aleken la, Jude Carlo. Ma Jude Carlo la, nou ti aleken la. Bòs nou Guy Wewe ap gade nou menn. Wè travay la pa fasil menm menm papa, ok. E se nan aleken. Wè m ansanm avèk youn nan yon machann. Ti Wally, machann diri afè pa nou. Charly, Charly de preferans. E konsa ba yo. M ap kite plat sa pou Jude Carlo. Jude Carlo manje anpil. M ap kite plat sa pou li. Mèt fon lòt plat mwen. M ap vini pou konbyen la o total? M gentan pou 300 goud la. Antouka nou wè gen peyi toujou mesye. Gen peyi mesye, 30 dola. Espas nou ye la, li rele Rex Théâtre. Espas sa a, se yon espas kote yon seri de moun ke nou konnen pa rapò avèk jan moun yo ap kouri sè dènye tan swit avèk fason ke peyi a, jan bandi vrèman ap fè moun yo kouri, ebyen moun sa yo, gon pakèt moun ki vin repoze la nan yon kan, jan yo rele l an Ayiti. La, espas la rele Rex Théâtre, jan m deja di nou an, nou pral fè yon ti pale avèk moun yo pou nou mande yo kòman yo viv la, kòman sitiyasyon ye, kijan leta akonpaye yo. Se sa nou pral fè nan espas sa, an nou kòmanse avèk nou sou platfòm Guy Wewe Radio a. E Jisteman, espas sa w ap gade la, se fason abri yo fèt nan peyi Dayiti. Pou kounye a, mwen di w sa rele Rex Théâtre. Rex Théâtre se konsa plas yo ye si w pa dèyè. Nou kapab wè kòman sa ye. Donk se nan sa yo moun yo ap viv. Se yon sitiyasyon ki vrèman, vrèman vilnerab, fason moun yo ap viv nan peyi Dayiti. Gade nou kapab wè sa se kèk prela USAID ki bay. Donk jeneralman nou konnen peyi a kijan moun sa yo, yo vrèman akonpaye popilasyon men. Sa n ap gade la a se reyalite peyi Dayiti. Jan nou kapab wè l toujou nan Rex Théâtre, nou gen avèk nou yon moun ki vle pale pou moun ki nan kan yo. Kisa kan ap konfwonte sè dènye tan yo? Bonswa Guy Radio a, bonswa Jephte Volcy. E sa fè m plezi e m kontan pou vizit lan ki nou chwazi fè lan Rex Théâtre. Non pa mwen se Yves Joseph, mwen se e chèf sekirite sit la, komite pwoteksyon an, se mwen menm ki antèt li. E mwen felisite nou, mwen di nou mèsi. E lan kan lan Rex Théâtre, e nou gen anpil difikilte. Anpil difikilte kòmsi nou trè vilnerab an se sans, kòmsi nou lan espas la la, espas la kòmsi se pa yon espas ki vrèman sekirize. Ou kapab gade batiman anlè a la kòmsi se yon kote ki vrèman rine. E se yon danje li ye paske an ka de tranbleman de tè, e kapab gen tè a sekwe e moun yo pa vrèman an sekirite. E answit, e nou gen espas lan la, n ap gade anlè a, m panse n te al sou lakou a, n te wè, e kote ki gen moun yo fè detant, kòmsi avèk ti kay sa yo fè an prela, ke yo bare a tòl, e sitou nou lan yon moman pluviez, e lapli ap tonbe anpil, e si w ta vin la lan moman lapli ap tonbe, pou ta gade, pou ta wè, e kòman dlo anvayi moun yo, sa vle di pou yo dòmi, si yo te kòman, si yo te kouche, yo t ap dòmi, lapli a tonbe, yo oblije leve, pou yo leve, pou yo tann lapli a fin pase, pou yo pouse dlo, aprè sa pou yo kapab ranje kabann nan ankò pou yo dòmi. Sa vle di, prela yo te genyen yo, prela yo abime, ke yo pa an eta pou yo kenbe dlo a, e se tout pwoblèm sa yo. E m kapab di. Kòman dosye manje a ye? Dosye manje a, kòman li ye? Monchè, an se ki a trè avèk manje a, nouriti a, bon sa se yon pwoblèm, tèt chaje. Paske m kapab di w sa sensèman, se dènyèman, e nou te gen FAES ki te fè yon entèvansyon la, ki te bay yon pla cho, men ki te dire yon afè de 10 jou, 11 jou je kwa, ki te dire aprè sa, e moun yo se konsa yo ye la, si yon moun gen yon moun ki pwòch li la, li ka bouyi yon bagay epi l pataje l a yon lòt, konsa tou si l pa gen moun nan tou li ka rete l fè jounen an konsa, jiskaske li dòmi epi e konsa l ye. Leta pa akonpanye moun yo menm nan dosye manje a? Bon, an reyalite m kapab di w, jan m di w la, pa gen vrèman, pa gen yon akonpayman. Pa gen yon akonpayman paske se, m kapab di w sa, paske se FAES, m di w jan l te vini an la, ki te fè 10 jou, ki te bay moun yon pla cho. Men apre sa, pa gen. E si yon moun ta vle sipòte kan an, ta vle pote yon, petèt yon nouriti oubyen lòt bagay dekwa ki kapab ede kan an, kijan yo kapab fè sa? Bon, m panse w ap jwenn avèk komite sit lan. E yn fwa ke ou kontakte komite sit lan, w ap jwenn avèk li yo, epi w ap fè kòdinasyon an, epi apre sa l ap vini, epi komite jesyon an tou ap ede moun yo fè distribisyon an nòmalman. M panse nan sans sa yo kapab fè l. Èske gen de moun ki konn pote swa kit, lòt bagay pandan la? Gen de patikilye de preferans ki vin pote l, kòmsi moun apa ki deside fè yon don avèk kan. Èske gen de moun ki konn fè sa la? E non, non, pa gen sa. Pa gen moun ki fè don avèk kan. Paske nou kapab di aktyèlman la nou gen yon òganizasyon ki se Solidarite Entènasyonal ki sou sit lan la kòmsi ki bay moun yo ki bay moun yo asistans yo an o potab epi lòt dlo pou yo sèvi tou o de sèvis, se sa. Trè byen. Kòman yo, kòman timoun yo ye? Kòman akonpayman timoun yo ye nan espas la? Kòman sa ye pou yo? Bon, avrèdi timoun yo, bon timoun yo jan ou ka gade ou wè yo la, E se konsa yo ye, pa gen vrèman yon asistans vrèman. Konsa m di w la pa vrèman gen yon asistans vrèman. Yon enfòmasyon nou te rapòte, kòmsi ta gen moun kòmsi k ap pratike pa rapò avèk jan grangou a ye, gen de lòt ti medam k ap eseye pratike sa nou kapab di jan te konn rele l lontan kafe, kòmsi yo antann yo. Èske konn gen sa nan espas la? Bon, avrèdi, pou espas lan la, pa gen sa. Mwen di pa gen sa, pa gen moun kòmsi ki pratike bagay sa. Men sèl sa m ka di w, e nan espas la tou, e gen yon pwoblèm, e kòmsi ou kapab wè gen de jèn tifi ki tonbe ansent, ou wè sa m di w la? Sa se yon pwoblèm ki vrèman, ki pran nou a kè, kòmsi ki ban nou, ki nou pa, nou twouve l pa nòmal. Ou konprann, si w ap gade yon bann timoun anba de nan 14 an, 15 an, kòmsi k ap rive ansent. Nan sit la, tout sa se pwoblèm e vilnerabilite an, wè sa m di w lan, kote paran an pa ka sipòte timoun nan vrèman, e timoun nan li menm jèn demwazèl li ye, li oblije al fè yon bagay ke l pa t dwe fè, kòmsi ki fè sa rive fèt, ou konprann? Trè byen. Mèsi anpil paske w te deside pale pou kan. Mèsi anpil. Se yon plezi pou mwen. Ebyen oke, se yon plezi pou mwen osi. Sa fè m plezi, Jeff Tevolcy, sa fè m plezi e m swete ke entèvyou a pral fè chemen l, epi moun ki la pou yo wè yo enstans yo, si ta gen de moun kòmsi ki ta vle sipòte, Wè sa m di w la? Yo kapab toujou fè sa. E m pa konn kòman èske yo ka lèse yon nimewo kòmsi pou yo kapab rejwenn yo. Ou pa ka fè sa pou nou? Bon, mwen m ka bay nimewo pa mwen antanke chèf komite pwoteksyon an ki se 31 04 43 83 e ke li sa m gen WhatsApp sou li. Avèk tou m gen nimewo Natcom mwen ki se 55 67 91 83. Mèsi anpil. Se te yon plezi paske w te deside pale avè nou. Dakò, mèsi. Dakò.